Bonjou, bonswa mes amours. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se kijan pou nou fè yon klozi. Ou menm ki ta bezwen fè yon klozi pou fè perik ou, jodi a mwen vin envite w nan yon seminè k ap fèt Petyonvil. Seminè sa ap fèt nan mwa septanm lan. Seminè sa ap fèt Petyonvil. Ou menm ki Ayiti ki ta renmen patisipe nan seminè sa, m ap envite w, m ap ankouraje w ka patisipe nan seminè lan, w ap jis rele mwen nan 48 67 22 61. 48 67 22 61. Gade zanmi m, kòm materyèl nou pral ba ou nan ti frè ou pral bay pou patisipe a, w ap jwenn egwi kwochè lace, bone perik, w ap jwenn tul, pou mekòp lan, n ap ba ou kreyon, n ap ba w fon de ten, ak bwòs a sousi. Ok, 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 ok mes amours, m ap tann tout moun. Dakò? W ap sèlman mache avèk cheve w oubyen tèt mannken w. Si w pa gen tèt mannken, m ap montre w fè tèt mannken nan seminè lan tou. Epi, Chérie Fight ap tann tout abòne l yo, tout ansyen e nouvo abòne l yo. An pasan, m ap di mèsi, mèsi, mèsi avèk chak grenn moun ki klike sou videyo m yo. Mèsi avèk chak grenn moun ki toujou kòmante, ki toujou like. Pa ezite mande enfòmasyon. Rele m oubyen ekri m nan 48 67 22 61. Pa ezite mande m enfòmasyon. Epi tout moun k ap patisipe nan seminè sa, m ap fè yon gwoup WhatsApp pou nou. Ok guys, mèsi, mèsi. Wi, m p ap janm sispann di nou mèsi guys. Bye bye, n ap wè a la pwochèn nan yon lòt ti videyo. Epi nan seminè lan.